Frè, nou bay aksyon sot rive, men. Ah, mwen aksyon, wi, frè. Yo, m pa ba w manti la. Fò nou kreye yon mwayen senpleman la pou nou wè madanm a blòdè a senpleman. Yo, an palan de sa, pandan m di w sa, ou wè, akòz de kowonaviris la, men, n ap pran ti madanm a mesye a nan men, paske w konnen fanm lan anfòm. Kowonaviris la la, m pa ba w manti. Maladi sa k vin la mèt la, li koz tou. Anpil blòdè ap tonbe anba blòdè. Wi, wi. Wi, ke nèg la pa gen anyen nan men, mèt la, ou konn sa. Yo, an palan de sa menm, pandan m di w sa menm, madanm a mesye a menm, li gen yon bagay konsa, lè l ap mache konsa l bò l. Yo, ou konn sa k gen, ou pa janm konn, ou pa janm konn sa. Ou wè fanm nan, anlè ray, 8, anba y 40. Bon, li mezire 48 yon sèl kou, mèt la. Sa w di m lan? Kòman n ap fè pou nou tonbe anba misye, mèt la? Si w pa bon, fò m bon, men. Ah, monchè, n ap pral met may, n ap met may nan mouda misye. Mwen sa k gen. Wi, nou pral met may, mèt la. N ap prale. Misye deja gen kowonaviris, li pa ka tchoka menm jan avè nou, li pa ka pran plezi sa yo. Sa k ap fèt demen? Ah, m anfòm, pa enkyete. Oh, m anfòm cheri, m wè w toujou anlè menm, toujou byen fre bagay sa yo, malgre gen kowonaviris bagay sa yo men. Ou konnen w pa ka lage kò a, e pa Sa w santi? Ah, ou konnen cheri, pou w bèl. Tèt chaje bagay sa yo, se bèl bagay bagay. M renmen sa, m anfòm cheri. Mèsi papi. M renmen sa. Mèsi papi. Men pa gen pwoblèm, so sa k genyen, n ap fè pwogram jodi a? Ou konnen kòm tout bagay poze, n ap fon ti flannen epi nou just poze lakay nou. Enben se sa l ye, pa gen lechwa. Pa gen chwa papi. Ya cheri, pa gen pwoblèm, n ap fè l. Yo, nou prale wi men. Oh, kèt mesye sa madanm li. M sezi mesye. N ap fè pwogram wi cheri. Ah papi, ou konnen jan bagay yo ye, tout bagay slow kounye a. So, se vre, tout bagay slow, men nou gon fason ke nou ka fè sa pou nou high, pou nou mete koulè nan tèt nou men. Ou konn jan bagay yo ye papi. Ou konnen pa gen chwa. N ap konpoze. Epi so, pa gen pwoblèm. Anplis, m gon bagay pou m di w tou boo. Paske talè a, m te poste m avèk de twa nèg la, men nou t ap pale talè a, so, y ap pale de afè de kowonaviris, bagay sa yo. Piske ou konnen mwen, mwen, e bagay sa se yon bagay m pa vle pou n ansanm. Ou konprann sa m vle di, paske m pa vle afekte w. Ou konprann sa m vle di w la. Mwen menm tou papi, ou konnen mwen renmen w tou cheri. So, ban m di w yon bagay. Ou pa kwè si nèg yo ta vin bò kote w ta vin di w konsa ke m ta gen kowonaviris, ou pa kouri kite m? Non papi, m p ap kouri kite w paske m renmen w cheri. So, m konn sa, m pa kwè, papi, pa gen, pa gen maladi a. So, gras Bondye, pa gen. M konnen w renmen m a ou bagay sa yo. Ya. So, m renmen sa, cheri. Ok, papi. Ya. 1 mèt 50, 1 mèt 50. Ok cheri, sa konbyen se mèt 50 nan cheri? Mesye, nou tande 1 mèt 50 li ye, mesye. Sa k gen? Sa vle di banm di w yon ti bagay, e paske ou menm a madanm ou avèk nou pa konn pale ankò, frè. Sa k gen? Ou pa di m avèk madanm mwen ki la, sa k gen, mesye? E pa ou menm ki gen maladi a? Maladi kisa? Maladi kisa, mesye? Ou pa tande maladi a, cheri? M tande maladi a, men mari m pa gen, paske m dòmi m leve ansanm avè l. Mwen nan bay. Men sa nou t ap di w la cheri, ann ale. Oh, papi. Yon ti grip cheri, sa pa ti grip. Eskize m, paske mesye yo kon mesye yo di sa la menm tou. Oh, michè malad menm chè m te di w sa. Tande sa w te di, ou te di m konsa, so mesye ta vin ban nou blag sou mwen bagay sa ou di ke ou p ap pran, ou p ap pran, bagay sa ou p ap kite m pou sa, men sa k pase jodi a? Jwè a bay sa. Wè, wè kòman ba yo, ba yo e pa kala. Pa kala yo. Cheri, ey, poze, poze, pa mwen, pa, non. Wè, cheri, m pa ba w manti. Ou se yon moun ke m renmen anpil. Mèt la, pandan se tan mari w malad, m pa konnen pou nou fonksyone avè w nan moman la, se lopital m al avè w. M pa gen pwoblèm ansanm avè l. N ale, kite, kite, n ale, n ale, n ale. Oh, pa fè sa, pa fè sa. Rete a mari w, bann kowonaviris. Se konsa vi a ye, se yon fanm m te genyen men fanm nan te tèlman renmen m kounye a fanm nan fè m konprann ke menm si l ta vin jwenn zanmi m ta vin bay blag sou mwen di ke di m ta gen di m ta gen ke konoraviris pa t ap kite m kounye a gade kounye a fanm nan kite m kisa m pral fè m santi m dezole kisa m ap fè pa gen anyen m ka fè non men. Kèt mesye, men mesye yo vini yap banm tripotay sou marim menm kitel, kisa m pral fè men mesye yo ale kitem mezanmi, m santim dezole wi paske m te pwomèt marim menm nenpòt maladi m gen m tap toujou ret ansanm avèl men ou kwè se pa kèk grip li gen mezanmi, ou kwè se maladi li gen jezi oh sa m pral fè la mezanmi kisa pou m fè humm mesye yo ale kitem m pa konn sa pou m fè mezanmi banm ale lakay mwen kounya.